kòman bagay yo ye, kòman konnen. Non, talè, men konbyen? Konbyen l ye? Konbyen l ye? 50 dola. 50 dola. Non, eben, dòmi, non, pa dòmi, non, jis yon ti moman, wè. Kite m wè, kite m wè. Mwen menm cheri a m kite timoun yo lakay la fò m brase. Mwen menm jwenn yon bon grenn. M pa prale konsa non. M pa prale konsa non. Fò m pran yon bagay, fò m pran yon bagay, m pa ka rantre konsa. M kite timoun yo fò m ba yo manje. Ban m fè ti figi m bèl tande, y ap wè m. Fò m fè ti figi m byen bèl. Kòmanse fò, kòmanse moute bagay. Non, men se pou sa. Fò m moute bagay la. Fò m moute konsa mwen menm. M ap jwenn. W ap wè kijan m ap fè kò m byen sere la. Pandan sa medam, m gen zen pou nou wi. Ann al chita pou m ban nou koze. Nou konnen m toujou koze pou nou. Ale, pitit mwen, ale. Ale. E sa fè l pa jwenn anyen an. Ou wè l gentan jwenn nou men. Oh oh, la sou travay? Konbe, konbe, konbe kòb? 30 dola. Sa vle di manje ap moute, bouboun moute tou? Ah, m ap dòmi avè l. M ap dòmi avè l. Sa medam, nou pa t wè m pa t vin travay avan yè? Sa k pase pitit? Sa k pase? M jwenn ki boulvèse lespri m konsa. M poko janm jwenn yon moun Depi w jwenn youn, m ap jwenn youn tou. Kijan? Pitit li pete grenn kès ou. M santi matris m ap souke, sanble l monte nan lestomak mwen medam. Mesye a fin, li byen peye. Li byen peye, men timoun m malad. Gade, sa l fè m rete konsa wi medam. Epi konnen w pa konnen. Pitit, mwen menm, mwen jwenn youn tou pitit. Ah, men li byen peye. Li byen peye. Ah, li bon. Li byen peye, sèlman li pa gen bwa. Li pa gen bwa li menm. Wi, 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 li panse, li panse l bon sou mwen, poutan m bon sou mwen. M bon sou kaka a. Wi, ou byen fèt pitit. Byen fèt. L ap vin di, li panse l ap kraze m, l ap ban m pòz, ban m tout pòz ki egziste. Mwen menm m ap kagonnen l, m ap fè wi, wi, m ap rele, Konsa yo ye, lò yo pa gen anyen konsa, tan yo pale tenten. Mwen menm, m renmen wè yo. Wi. Nèg sa tèlman dous timoun. M menm manke bliye touche nan men nèg la wi. Mwen m gen koze pou nou. Ou pa tap touche nan men epav la, mwen m rankontre yon nèg. M damou. M kwaze yon nèg cheri a, bon ba, m di l Pitit, m di nèg la m kay paran m. M nan inivèsite, m poko gen pitit. M pap travay, m sou kont paran m. Kounye a la timoun, m pè mennen l lakay lan paske w konnen mwen k ap viv pou kont mwen ak timoun yo. Kounye a, si nèg sa vin konn sa la m pa mele. Poukisa w pa t bay verite menm? Ah, pitit, m pral di l m kanpe nan lari. M fè djòb kanpe nan lari. Oh, si l renmen w, depi w bay verite a, ke l rete. Non, m pa t ap kapab. Menm nou menm, nou pa t ap fè l, medam. Nou pa t ap fè l. Ban m bous mwen. Sa menm toujou ap ban m travay pou m fè. Pa janm pa ban m travay. Pandan sa medam, fò nou panse pou nou kite metye sa. Mwen menm jan m damou, n ap jwenn yon nèg nou damou tou wi. Fò nou panse pou nou Si ou ka jwenn, m a jwenn tou. Si ou ka jwenn, m a jwenn. Mwen menm nèg la p ap janm wè kote m ap travay. Mwen menm m ap chache bagay pou m fè pou m ka kite metye sa. Ranje pye w mwen nan li Antouka, avan m kite l fè m gentan gen kòb pou m ba timoun yo manje pitit. Ebyen mwen menm, Lakay mwen pa gen sa pou m fè, m pa gen mezanmi mwen. Sa k pase menm? Pitit, mwen menm, pitit ou prale. E nèg la e ti nèg, kòman m bay manje? Kòman m fè ba timoun yo manje? E lakay la, ki manje m ap fè lakay la? Talè sa. Sa pa Widnael mesye. Widnael ki fè sa la. M pa kwè mesye, m pa kwè, m pa kwè. Timoun, gade yon bèl po. Kote? Ay, men li pitit. Men deyò la pitit. Men li deyò.